Moun Leyogàn, nou salye nou, nou di tout moun bonswa. M espere ke tout moun ap konprann rezon ki fè nou la jodi a. Nou se yon gwoup jenn nan Leyogàn ki vin bay volonte nou, ki vin bay nanm nou, fòs nou, avèk yon òganizasyon ki rele Fanm Oze. Donk, Fanm Oze ap fè yon travay nan kominote a. Nou menm gwoup jèn yo, nou reyini ansanm avèk yo pou nou kapab ede moun ki pi vilnerab yo wè kòman yo kapab debleye kay yo. Nou salye tout moun. Donk, mwen se Evens Raymond, mwen se kowòdonatè jeneral Yo K Ap Pedale, YAP. Mwen gen avèk mwen Elwin Romain ki se prezidan Fanm Oze. Donk, nou nan lari an la jodi a nan Leyogàn, se avan tou n ap salye Aydens ki ap pran nou. Donk, se pou nou kapab sansibilize moun yo ki ap viv sitou deyò komin nan, e menm moun ki ap viv nan komin nan ki gen posibilite pou yo kapab pote kole avèk moun ki viktim anba inondasyon ki te sou vil lan depi samdi 3 jen 2023 a. Donk, jodi an deja jodi 8 jen, 5 jou pli ta, fò n di pou yo ke bagay yo toujou difisil. Anpil kote ke nou pase, donk mwen menm mwen kapab temwanye l, e nou kapab temwanye l. Wi, jisteman, jodi a, nan kad netwayaj n ap fè, nou te deside ale ba wo ri dè Ranpa, epi pou nou vire Kada. Nou remake sitiyasyon an, li katastwofik, menm jan pou tout kote, men lòt bò a li pi mal, paske 5 jou pli ta, nou jwenn gen moun ki anndan kay yo, ki pa janm ka sòti, e labou a vrèman gen move zodè, yo dekale pye yo, yo pa gen sipò, yo pa gen pèsòn moun ki pou vin ede yo. Se vrèman grav pou nou ap viv sitiyasyon sa yo. Lè nou antre kay moun yo pou nou wè kòman moun yo ye, kòman sitou ti granmoun yo avèk moun ki andikape yo. N ap lanse yon SOS pou tout moun ki nan avwazinaj nou, tout moun ki nan antouraj nou, moun ki kapab vin pote kole. Vini avèk plis materyèl, pèl, bourèt, kèlkeswa sa w ka vini an, vin pote kole ansanm avèk nou pou n ka fè travay lan pi rapid, pa vre? Evens, paske se rezon sa ki fè y ap mete ansanm avèk Fanm Oze, nou fè yon sèl pou nou kapab wè kòman nou te kapab fè plis travay nan mwens tan. Donk wi, nou bezwen plis materyèl, nou bezwen brouèt, nou bezwen pèl, nou bezwen rato, gan, kach nen, tout sa yo ap pèmèt ke. Nou bezwen pikwa paske gen yon pakèt kote pou nou fè labou an pase, pou nou debarase kay, fòk nou fè wout dabò pou sa k te nan lakou a deja, oubyen pou sa nou ap voye deyò pou fè. Paske labou a konn prèske ba nou anba jenou, e moun yo, yo menm, yo pa gen bòt, se ladan l yo ye, e gen moun ki andikape, yo pa ka mete anyen deyò, bagay yo kòmanse ap santi anndan an, yo pa ka respire, sa vrèman grav. Yo ap grate, kò yo kòmanse ap dekale, ap fè yon seri de bagay, kòmsi nou bezwen asistans medikal la, nou bezwen tout, sou tout fòm, kèlkeswa jan sa ye. Moun yo pa gen rad, yo pa gen kilòt, yo pa gen anyen pou yo mete sou kò yo, yo pa gen manje. Nou gen yon ka la ki kada, se sèten, si pa gen yon entèvansyon k fèt rapid pou li, nou kapab pèdi moun sa. Wi, e donk se konsa sitiyasyon an ye isit nan Leyogàn. Donk n ap toujou kontinye voye dè mesaj de sansibilizasyon bò kote lòt moun ki deyò vil lan, moun ki anndan vil lan tou. Paske gen moun ki nan vil lan men ki pa viktim, donk kapab yon fason pou yo pote kole, yon fason pou yo kapab, paske jan nou di an, moun yo bezwen rad, yon materyèl ki ekstrèmeman enpòtan, ke Elvin sot di talè a, ban m met yon ti aksan sou li, moun yo bezwen bòt sitou, paske pou antre nan labou a, pou kapab fè travay la pi byen, donk w ap bezwen dè bòt. Donk tout sa yo, se de bagay ke nou ap bezwen. Apre sa, donk nou menm n ap goumen avèk mèg mwayen ke nou genyen pou nou pwòpte anndan kay moun yo, pou nou pwòpte lakou moun yo, e tout dechè sa yo, n ap mete yo nan lari. Kounye a fòk gen swivi ki fèt ankò, e sa k fè n ap pwofite salye komite sitwayen Leyogàn nan, ki yo menm avèk mèg mwayen ke yo genyen, yo mete yon bakolodè avèk kèlke kamyon a disponibilite popilasyon an pou kapab netwaye ri. Men si nou ta jwenn lòt enstans ki kapab fè swivi pou nou nan sans sa, nou panse ke yo ta kapab ede moun Leyogàn anpil.